Ou patnè Wouj ki konn avè m nan? Eh, m konn misye. Ou konn misye? M konn misye. Monchè, ya. Misye, baz, se yon nèg ki boulè, ki krazèd lajan, krazèd kòb, menn. Kòman? Misye ap kraze lajan, tout ti kòb li gen nan men l, li kraze l, li boule l. Tèt a fi ou non a ou frechè. Mwen m toujou wè l fre. Toujou gen frechè sou li tou wi. Enben si w te fanm, ou t ap fouke anba l? Ki nan frechè ou gason w ap wè nèg, w ap wè frechè gason. Si se te nan rad monchè, m pa t ap di w anyen monchè. Tèt chaje. Nan vye fanm, vye fanm ki pa renmen l. Woy! Oh! Vye fanm ki pa renmen l. Vye fanm ki pa renmen l wi. Wi. Ah monchè, a gaspiye kòb m gad ki mizè nèg ap pase nan Chili la pou fè kòb. Monchè baz, misye zanmi m, m pa vle pou nèg la di m se jalou m jalou de lajan l. Ou konprann mwen non? Jis m pa vle pale de sa avè l. Se sa k fè se patnè m ou ye, antanke zanmi ak zanmi, m trete sa avè w. Ou konprann? Men misye ap mache kraze lajan, kraze lajan. Lè mwa, yo konn gen lajan nan men l non. Kòman? Nèg ap travay la? Monchè, mwen menm, mwen menm, misye genlè pa itil fanmi li Ayiti. Li genlè pa voye yon goud ba fanmi li Ayiti. Jan Ayiti pa bon la. Konnen yon moun ki gen yon fanmi ou wè pa la jere Ayiti. Konnen yon pi gwo mechan w ta ye. Gen yon limena, mwen m pa konn kòman pou m fè pou m rache yon kòb nan men l. M pa konn kòman m fè pou m rache yon kòb nan men l non. Tèt chaje, tèt chaje. Ou pa gen tisè? Monchè, m pa gen tisè isi. Men m ap fè fòm pou m wè si m te ka jwenn yon zanmi fi pou m fè kale tèt misye. Ou konprann? Pou m fè kale tèt misye. Y ap bon vre. Y ap bon. Misye kraze, misye kraze lajan li ye wi baz. Kraze kòb wi. Y ap bon, y ap bon. Kòman? Kòmsi moun nan, kòmsi ala pa ti bout tè li vann Ayiti wi, ki voye vini pou nèg gaspiye bagay. Men, 90 pousan Ayisyen ki vin isi baz. Se yon bagay ou de fèt wi, ou vini. Nèg la pa panse, pa met nan tèt li non baz. Ou nan peyi, peyi a pa peyi w. W ap pran kòb. Bon, kilè ka voye w ale? Sa sa gaspiye kòb. Ah monchè, resan. Ou pa konsa non menm. Oh, mon Dieu, gras padon. Monchè, m ap goumen la gason pa m, mwen si m a fè 2 bès ka Ayiti, si Bondye vle, pou m ede fanmi m, epi pou m al Ayiti. M pa kwè nan Fanmi mwen, m pa ko janm tande misye pale pawòl sa ditou. M di nèg la zanmi m li ye. M poko janm tande misye pale Wi, m wè kòl a misye anpil wi. M wè kòl avè l. Chak lè w sot travay, m wè toujou w ap sot travay ansanm avè l. Tèt chaje, tèt chaje. Kòman? Lavi a pa mande sa, lavi a pa mande sa. Lavi a pa mande sa. Tèt chaje, tèt chaje papa. Ebyen, baz, Kòm m te wè w la, e sa m t ap di w baz. Pa gen danje rese pa m. M ale la. M kontan wè w. Non, ok fanmi pa m. Pa gen danje rese pa m. Ya. N ap pale. Ya, ya. Ya. Mesye o. Bon. Mesye, mesye, m pa konn kòman m ap fè pran yon kòb nan men misye la non mesye. Misye gen. Kèt sa m ap fè, se pou m ta chèche yon kèk zanmi fi m genyen oubyen. Bon, m pa gen ti sè m isi. M pa konn kòman pou m rache yon kòb nan men misye non. Yon nèg ki gaspiye kòb konsa, fò w chèche yon mwayen pou boule yon kòb nan men l. Fò w pran yon kòb nan men l. Ou konprann? Fò w pran yon kòb nan men misye kanmenm. Mwen menm, m ap pran kòb nan men misye kanmenm. Si m pa pran l pita, m ap pran l demen si Dye vle kanmenm. M ap pran kòb la nan men misye kanmenm. M pa gen ti sè isi, m pa gen zanmi fi. Tout zanmi fi m gen yo, yo gen mari. M pa ka pale pawòl sa yo avè l. Men m ap pran kòb nan men misye kanmenm. Nèg la pa ka ap gagote lajan, gaspiye lajan nan yon peyi di konsa. Fanm ki pa renmen w, w ap mache ba yo kòb. Non. M ap pran kòb nan men misye kanmenm, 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 kanmenm. Demen si Dye vle p ap pase m pa pran kòb nan men misye. Yon nèg fò l panse, fò w reflechi, fò w di si w malad, kiyès k ap ede w? Pa gen moun k ap ede w. Mwen menm ki konnen w ap gaspiye kòb, èske demen si Dye vle, m pral ka ede w? Non, m p ap ka ede w. M p ap ka ede w, fò w panse. Fò w met tèt ou sou epòl ou. Nèg la pa panse ditou bagay sa yo ditou sèlman. Depi l wè fanm nan cheri, m renmen w, depi fanm nan di l a m grangou, men 20 mil pèso, al manje. Non, sa pa fèt. Sa pa fèt. Fanm nan menm ap gentan wè se yon egare w ye, se yon bon, eksetera. Fanm se yon fanm ki entelijan, koze l wè tou vid la, li pwofite l. Misye pa panse sa ditou, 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 ditou. Gèt. Men sa m ap fè, ya, m ok, m gen yon plan. Demen si Dye vle, m ap fè misye prete m 10 mil pèso, m ap fè misye prete m 10 mil pèso demen si Dye vle, m p ap janm ba li l. Ok, e sa m ap fè wi. E sa m ap fè. Ok, ya, ok, m gen plan pa m. Sa, e sa m fè demen si Dye vle. Ok. Oh, sa misye vin di m la? Non radò. Nèg la ap fè kòb li nan Chili, ap di oh wi, l ap gaspiye kòb. Men sa fè misye yon jalou. Hein, èske se fanm li pa genyen? Hein, di m non. Ba, li pa fèt pou vi prive monchè pou nèg al fouye bouch ou. Nèg la fè kòb, gaspiye kòb la, se biznis pa l. Lè l rive Ayiti, li menm k ap sòti sa. Ou di ap vin pote m plent pou nèg, sesi sela. Sa pa regad misye monchè. Monchè. M pa renmen sa ditou, ditou, ditou sa misye ap di nan. Kòman la? Nèg la fè kòb li, li ap gaspiye kòb sa, se nan bil li. Sa se nan bil li, lè li santi ka al Ayiti. Lè sa, lè a gade nan mont li, a wè lè a fè. A wè lè li fè. Nèg la gaspiye kòb la. Se biznis pa nèg la. Bon, si ou pa ka gaspiye kòb tou, w ap fè enterè Ayiti. W ap fè enterè Ayiti. Sa se bon bagay. Lè w al Ayiti lakay ou, konn se nan de pyès kay lakay ou prale. E pa nan kay moun. E pa nan kay lwe tou ou prale. Mezanmi. Kite nèg la gaspiye kòb li. E nèg la k ap swe pou fè kòb li. Nèg la ap swe pou tèt li. Kite nèg la fè kòb, gaspiye kòb nan mouda fanm. Kite nèg la gaspiye kòb nan mouda fanm. A se biznis pa l monchè. Mèsi misye ban m ti konsèy la tou. Sa pa p rive m, men sa pa janm ka rive m tou non mwen. Sa pa janm rive m ditou. No ka, no ka, no ka, no ka pa p rive m. Mesye, nèg la gaspiye kòb. A se nan biznis pa l, biznis pa l. Pa men, fredi nan Chili twò pa gou. Twò pa gou. Ou gas pou w fè 2 goud. W ap gaspiye. San site, san site, san site. Non, non, li pa bon ditou. Li pa bon, li pa bon. Nèg poze wi baz, nèg poze, nèg anfòm menn. Tout bagay ok wi menn. Bòs pa m! Ou! Sa ka fèt la? Poze wi baz. Sa k regle? Nèg anfòm wi. Monchè bon bagay, tan m wè w la la m bezwen 10 000 pesos pou mwen prete la silvouplè. Si w genyen l, prete m 10 000 pesos pou mwen la silvouplè bòs mwen. Bon, pa pwoblèm non baz, pa pwoblèm non. Ok, mèsi. Ou konn kòman bagay ye menn, kilè w ap ban mwen l? Bon, m pa ka di w kijan m ap ba w l egzat, men m ap ba w l. Rezon m pa vle yon jou m di m ap ba w l la, m pa genyen l pou m ba w l, pou pran m pou yon blofè, ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men non. Ya, mèsi anpil wi fanmi pa m. Ebyen m pa rete non kolòn. N ap pale ras. Ok, mèsi anpil bòs mwen. Ya, ya. M bon sou gaspiye a. M pran 10 000 pèso nan men l la, m pral kraze l aswè a la, m pral bwè l. E kòb la ap mache gaspiye. Gagòte, gagòte la nan Chili. M fout pran 10 000 pèso nan men l. M p ap janm ba li l ankò. M p ap janm ba li l.